Sa se foto lè Jimmy Danger lopital, sa se foto lè l an vi. Gade nan kwen an la, n ap wè siy nan nan do nen Jimmy Danger. Sa se lè l lopital, cheve l p ap fèt, cheve yo vin grandi, w ap wè bab yo, w ap wè zèl nen an, tout kalite bagay. Epi tou w ap wè siy nwa la ki bò nen an, men li la. Ok, siy nwa a ki bò nen l. Nou menm nan radyo a, nou make sure ke nou ba w tout verite, nou ba w son, nou ba w imaj. Wi, Jimmy Danger mouri, li mouri pa yon frap mistik kote ke Natacha Lafontant te fè yon espedisyon dèyè l. E malfektè k t ap trete Jimmy Danger a, lwa k te nan tèt li an, dyab la, lè dyab la te vini, dyab la te revele se Natacha Lafontant ki tiye l. E dyab la te rale moun ki tiye l la nan kivèt blan, se foto Natacha Lafontant ki te parèt. E n ap fè w konnen lè Jimmy Danger mouri, premye moun ki moute sou rezo sosyo, ki kouri fè live, ki fè kòmsi li tris, se Natacha Lafontant. E se menm Natacha Lafontant sa ki te gentan fè nou konnen gen yon moun ki pral mouri sou rezo sosyo a. Si nou ka konprann, n a konprann le peuple.